laverite. Laverite ap reste laverite. E etènèlman. A lenfini, paske Jezi Kris se laverite. Bondye se laverite. Ou konn sa li di? Li se la limyè di mond. Wi, se limyè k ap klere mond la. Men nou se limyè nan mond la tou. Nou menm kretyen. Nou menm ki se pastè evanjelis, dyak, dyakonès, tout moun. Kèlkeswa sa ou responsab nan èv Bondye. Nou tout nou responsab. Nou tout. Bondye ba nou yon don pou nou egzèse nan travay li. Wi, nou se, nou sipoze yon bon temwen de Jezikri. Paske, si w wè moun deyò yo ap pale levanjil la mal, ap pale nou mal, akoz de nou menm. Akoz de movèz konduit nou, move imaj, nou pa kite bon imaj pou sa deyò yo gade. Sa k fè, lapawòl la di la klè wi. 1 Pyè 5, li vèsè Vèsè 3. Ou sipoze yon modèl miwa devan zye sila k ap gade nou yo. Si imaj la reflete byen oubyen si l mal reflete. Paske miwa plan, nou konnen ki responsab yon miwa plan. Lè nou parèt devan miwa, si nou gen yon defèt nan nou menm, se klèman n ap gentan wè defèt la. Lè sa nou pral korije nou, si nou abiye, nou parèt devan yon miwa, si nou mal abiye, n ap di wi ou mal abiye, lè sa nou pral korije nou. Wi, lidè pran responsabilite nou. Pran responsabilite nou an chaj. Paske sèvi Bondye jan nou di l la, se pa leve yon bon maten al legliz, pran mikwo, moute sou chèz, chante, priye, priyè ou prèt a dekloure fèyton tonbe atè. Men nou pa janm viv pa la pawòl. La pawòl de Dieu. Nou pa janm viv pa la verite. Nou pa kite le Sentespri kontwole nou totalman. Lè sa nou se mantè, nou se eskaladè, nou se vòlè. La verite pa nan nou. Pa bay tèt nou manti. Nou kapab bay tèt nou manti, nou kapab bay lèzòm manti, men Bondye non. Pa gen anyen nou kapab kache devan zye Bondye, paske li se omnisyan, omniprezan, omnipotan. Se li menm ki konn tout bagay, tout ti sekrè ki kache. Paske li odesi de tout choz, wa dè wa, Senyè dè senyè. Li jis, li fidèl, li sen, li se laverite. Chemen Bondye a, l ap toujou dwat. Pa gen kòman pou l kwochi dwat. Chemen k ap mennen nou nan wayòm Bondye a, li toujou rete dwat depi okòmansman jiska lafen. Li se lapawòl de Dye, se Jezikri. Li te desann, li te vini pami nou, viv pami nou. Malgre sa, lèzòm te rejete l. Se difisil lè yon bagay ki sen, yon bagay ki reyèl, latè rejete l. Men, latè te rejete li, li retounen kote li te sòti a, paske li pa t pou latè. Jezikri. Imedyatman, li retounen kote li te sòti a, kote yo ekri nan Sòm 24, ki di, Ouvri pòt yo, ouvri pòt yo pou wa de glwa kapab antre. Kote zanj yo di, Ki moun ki wa de glwa? Ki se Jezikri, Pitit Bondye a. Se li menm ki wa de glwa. Se li menm ki wa pou tout tan e etènèlman. L'Agneau de Dieu. Li menm ki te mouri. Li menm san te koule a lakwa pou kapab lave inikite nou, peche nou. Èske nou kapab rete nan inyorans? Èske nou kapab rete nan peche? Selon Women 6, le vèsè 23, salè peche se lamò. Wi, nou merite lamò. Paske n ap viv sou dezobeyisans. Nou pa vle obeyi Bondye. Men se Bondye ki konnen ki sa k ap bon pou nou, e pa nou menm. E pa nou menm ki gen pou nou chwazi, men se Bondye. Paske ki moun ki chwazi nou? Èske nou menm ki chwazi Bondye oubyen se Bondye ki chwazi nou? Non, se Bondye ki chwazi nou. Se pou li n ap viv. Nou pa ka fè sa nou vle. Paske dèfwa, kè nou twonpe nou. Men Bondye, li se laverite. Tout sa li se verite. Tout sa li pwomèt akonpli. Li lè li tan pou nou sispann fè monden pale legliz Bondye a mal. Paske li bay imaj legliz la. Yon legliz ki sent, san tach, san pli, san okenn anyen ki resanblab avè l sou latè. Poukisa moun Jezikri poko retounen? Paske legliz la poko pafèt devan zye l. Legliz la gen kèlke choz nou kapab rezoud pa la, selon la parole de Dieu. Paske se klèman si nou te pafèt nou pa t ap sou tè ankò. Jezikri t ap gentan retounen. Si nou te sen, nou pa t ap la sou tè a. Donk, nou t ap la nan syèl la avèk Bondye. Paske la, se yon lye ki sen. Paske Bondye se la l abite. Nou menm ki se yon ras de vipè, ras de pechè, nou la sou latè. Nou la. Pèsòn pa sen. Pa gen okenn moun ki sen. Paske, si nou te sen, m di, nou pa t ap la sou latè. Bondye t ap gentan leve nou deja. Paske gen kèlke choz a rezoud, kèlke choz a fè. Nou kapab fè volonte Bondye konplètman e rasyonèlman. Wi, rasyonèlman. Wi, dejenerasyon de liderans anndan legliz. Bagay yo degrade, bagay sa yo fè kè nou, fè kè Bondye tris. Fè kè nou tris osi. Fè Lesentespri tris. Lè nou wè de bagay sa yo ap pase nan mitan pèp Bondye a. Ki swadizan di yo se kretyen, yo konnen la pawòl de Dye, yo konnen Bondye. E klèman selon Jan 8, vèsè 32, si ou konnen laverite, se reyèlman ou lib. Men si ou pa konnen laverite, il faut konnen laverite. La vérité vous affranchira. Se laverite ki kapab libere nou, ba nou, ba nou liberasyon. Nou kapab lib devan peche. Wi, akoz de peche nou, n arive mouri. Mouri espirityèlman e mouri fizikman. Paske Bondye, nan plan Bondye, Bondye pa t kreye lèzòm pou te mouri. Bondye te kreye lèzòm pou te viv etènèlman menm jan avèk li menm. Men akoz dezobeyisans. Viv pa la pawòl de Dye. Lè sa a, Lesentespri kapab kontwole lavi nou konplètman. Rejenere lavi nou. Sanktifye lavi nou. Se sèl pa Lesentespri ki kapab sanktifye lavi nou. E la pawòl de Dye di, san sanktifikasyon, pèsòn p ap wè Bondye. Wi. Pou nou kapab sanktifye nou. Kisa ki sanktifikasyon? Se separasyon. Separasyon. Separe w nan mond sa. Vin jwenn Bondye. Mete w apa pou Bondye. Viv pou Bondye. Fè volonte Bondye nan tout entegrite. Wi. Paske pa bliye, legliz se yon lye de sanktifikasyon. Paske n ap mache nan yon mond ki kowonpi. Koriptib. N ap wè tout kalite bagay. N ap touche tout kalite bagay. N ap tande tout kalite bagay. Men a chak fwa n ale nan yon lye konsa ki se legliz, la maison de la prière, yon lye ki separe pou fè sèvis Bondye, kote nou reyini ansanm nan linite despri, nan kominyon fratènèl. Legliz la se yon lye de sanktifikasyon. Wi, mete nou apa pou Bondye. Nou menm, lidè yo, responsab nou pa piti. Nou se modèl, nou se miwa devan asanble, devan moun w ap dirije a. Ou sipoze gen yon bon temwanyaj fidèl devan zye moun sa yo. Ou se yon egzanp, yon modèl. Wi, pa dekouraje. Idantite nou se kretyen. Yon ti Kris, ti Kris, kretyen vyen de Christ, christianiste. Sa vle di nou se moun Kris la, nou se moun Bondye. Nou se imaj Bondye, resanblans li. Nou se yon mirak de Dye. Nou gendwa pa konn valè nou, men Bondye konn valè nou. Wi nou gen valè devan zye Bondye. Nou pa valorize valè sa, men nou gen valè. Paske le Sentespri Bondye anndan nou. Anndan nou. Gen karaktè kretyen. Gen karaktè kretyen. Chanje konpòteman nou. De jan nou panse, de jan nou pale, de jan nou aji. Wi chanje posti nou. Chita dwat pou kolòn vètebral nou pa kwochi. Wi. Paske Bondye nou se yon Dye ki sen. Dye de la verite. Dye de souveren. Jis. N ap pase plas avèk frè nou Manèl. Egzakteman, ou menm k ap viv, sipoze apa pou viv pou Bondye. Paske se li menm ki mèt tè a avèk syèl la, se nan li pou kwè. Se li menm pou fè konfyans. Se li menm pou gen nan kè w. Sipoze viv apa pou Bondye. Paske se sèl li menm ki pap janm lage w nan moman difisil yo. Se sèl li menm k ap toujou avè w malgre w, kèlkeswa pozisyon, kèlkeswa kote w ye, l ap toujou avè w. Pa bliye li se Bondye, l ap toujou rete Bondye. Li pa gen okenn tach. E konsa tou, li ta vle ou menm k ap viv pou li, viv san tach. Pou toujou nan plas pou li menm pou l jwenn ou, pou l pale avè w lè l bezwen w. Pafwa, gen kèk bagay li ta bezwen voye nouvèl bay, distribiye pou mond sa a, se ou menm ki ta sipoze resevwa l. Men yon fwa ke ou pa viv apa, ou pa gen lafwa nan Bondye, ou pa met tout konfyans ou nan li. Pafwa se lòt moun, men ou menm, èske ou fè volonte Bondye? Èske w obeyi? Èske w kwè ke Bondye li kapab chanje lavi w? Ou menm k ap swiv, ou menm k ap viv, si w ap viv ou poko fè konesans avèk la parole de Dieu, nou konseye w fè sa, gen legliz ki pre w. Ou pa pral legliz pou moun, ou pa pral legliz pou w al anrichi pòch ou, men w pral legliz pou sove nanm ou. Paske se li menm ki di nan Matye 4 vèsè 4, Lèzòm pa bezwen manje sèlman, men ou bezwen tout sa ki soti nan bouch Senyè a pou viv, pou kapab sove nanm ou. Nanm ou depan de ou menm. Sa pral depan de chwa w fè pandan w sou tè sa. Se pa lè w mouri ou pral fè chwa sa, men se pandan w ap viv sou tè sa. Ou sipoze pran direksyon. E direksyon ke ou ye a, se pa yon direksyon ki k ap mennen w nan lavi ki p ap janm fini an. Se yon direksyon k ap mennen w nan lanmò. E si ou nan move direksyon sa, m ta konseye w kase tèt tounen, vin nan bon direksyon an, ki ba w direksyon pou mennen pou nan lavi ki pap janm fini an, pou w kapab mennen yon bon vi, pou w kapab jwenn nan lafwa, pou w kapab gen kwè nan Bondye. E se li menm ke n ap pale la, se li menm ke chak samdi, chak dimanch, nou toujou live pou n ap pale w, pou n ap konseye w, pou n ap ankouraje w, pou asepte Kris, paske pi devan ka pi tris. Se pa lè w kouche sou kabann lopital ou pa ka itil tèt ou anyen, ou pral dèyè pou asepte Kris. Se pa lè w mouri ou kouche sou yon sèkèy ou pral dèyè pou w asepte Kris, men se pandan w vivan la ou ka fè tout sa w bezwen. Ou t sipoze asepte Kris paske se sèl li menm ki pap janm lage w. Kèlkeswa tan difisil, kèlkeswa moman difisil, kèlkeswa maladi, kèlkeswa obstak ke w rankontre nan lavi w l ap toujou avè w. Nan fènwa kou limyè, lajounen kou lannwit, l ap toujou avè w. Fòk ou asepte Kris. Ou menm ki gen yon sibjeksyon, ou menm ki gen yon konsèy, ki gen yon ide, ki gen yon vèsè ou kapab pataje l ansanm avèk nou anba live la. Nou prè pou nou tande e pou nou pataje dè zide ansanm avèk ou menm k ap pwobab selon Labib. Paske nou pa pral pataje ide selon nou menm men selon Labib. Paske Bondye gran nan lavi chak grenn moun. Bondye a distans e de prè, li toujou la pou l kapab pwoteje nou. Anpil dèfwa nou pase dè wout ki difisil. Anpil dèfwa nou pase yon kote ke nou menm nou pa t panse ke n t ap soti. E lè n soti nou di, se pa nou menm ki ta pase la. Men nou bliye si Bondye toujou la avèk nou. Li toujou prezan nan lavi chak grenn moun. Kidonk, asepte Kris.